Anfòm, m ap salye tout moun k ap gade show a la sou Sky TV, epi tout moun ki branche sou radyo a avèk moun sou entènèt yo. M ap di yon gran mèsi ansanm avèk DJ Art Squad epi Rasta Fòkè pou gran opòtinite sa yo ban m pou m prezante tout e pou m prezante kèk nan pwojè m yo nan show a. M ap di mèsi tou avèk Tripotay ki fè yon pakèt bagay mwen, ki ban m anpil sipò tou. Sajès Nèt ale, tout nèg yo nèt. Rasta pale, pale, pale. Hein? Mwen pale. Yeah, Ti Jèn. E se ou menm ki fè 16 bar, 16 bar sou PIC a? Yeah. Konbyen tan ou te pran pou ekri bagay sa? E m pran yon tan 7 minit yo pou m ekri l. Apre sa m pale ansanm avèk maestro a, nou aranje, li chache beat la mwen. Anpi annapre, nou fè anrejistreman an menm jou a, apre sa nou lage l. Sa vle di 30 minit sèlman ou pran pou ekri tout koze sa? Sa yon bagay ki nan nou li, ou konprann jan m ap di w la, yon bagay ki nan nou li, se yon bagay nou ka fè byen rapid. Non, e pa nenpòt ti 16 bar tou non misye ekri a mèt la. Men m ap gade videyo a, m pap ba w manti, m di misye gen talan. E Twa bagay ou soti nan ki lòt men? M soti Bwa Mòkèt. Bwa Mòkèt, bò kay Titi Saj. E, bon, sa k te pouse w fè 16 bar sa sou PIC menm? Sa k pouse m fè 16 bar se paske m wè PIC chwazi vini avèk yon ribrik tankou 16 bar sou atis pa m nan, l ap mete lòt atis yo an valè men m potko tande lòt atis ki te fè l pou li deja, m di mwen menm m ap deside fè l antanke yon nèg tou ki soti prèske nan menm blòk avè m paske nou tou kole tèt dlo a ansanm avèk bò lakay mwen, se yon nèg m konnen byen m toujou ap wè. M konn tande l, m konn istwa l, m di bon, se yon nèg pou m ka chante pou li paske l te nan zòn nan epi l vin fè yon kòmsi li vin tounen yon egzanp pou nou, mwen menm m ka mete l an valè, m deside fè sa. Yeah, Mister PIC, PIC post ti video la sou Instagram. Yeah. Men kiyès ou te voye bay misye? Non, m pa t voye l bay. Kòman misye fè jwenn li? Bon, m pa konn kiyès ki ba li. Non men lè w fin avèk 16 bar la, kisa w fè? M pataje l ansanm avèk kontak mwen yo. M mete, m lage l sou Instagram mwen, Facebook mwen, avèk moun WhatsApp mwen yo, m voye. Ann pale fò, Nessie, wè jan m pale fò. Wè, m di w, m pataje l ansanm avèk kontak mwen yo, moun Facebook mwen, Instagram mwen, avèk zanmi WhatsApp mwen yo, epi yo menm, yo fè l mache. Gen moun nan WhatsApp mwen ki plis gen kontak dirèk ansanm avèk PIC, ki fè l jwenn li, e PIC konnen m byen tou, PIC konnen m lontan. Èske misye konnen w, misye konn wè w oubyen misye konnen w kòm yon rapè? Misye konnen m, nou jwe pwogram ansanm, dèfwa nou konn, e gon yon jou ki te prezante nou te jwe sou menm stage. Nou jwe plizyè fwa, misye tande m anpil anvan, misye, dèfwa l konn fè ti dyalòg avè m tou, men pa tèlman anpil, ou konprann. Kisa PIC reprezante pou ou menm? Ah, PIC reprezante yon gwo bagay mwen, pou mwen, bon, m pap kache de di w misye modèl mwen, e li m chwazi kòm modèl mwen depi trè lontan. W ap viv avèk kiyès menm? Avèk kiyès w ap viv? M ap viv ansanm avèk manman m, sè m, frè m, kouzen m, tout sa. Ou lekòl toujou menm? M kòmsi e nan lekòl pwofesyonèl men m fini ansanm avèk klas Yeman. Maral Yeman. Ok, Maral Yeman an ban bay nou tande e 16 bar la menm. Maral Yeman, yeah. MC an bay randman alò pa regrèt ba li gras. Gen bèl zòtèy pa anyen men si l pa respekte talan. Jiskilè Ayiti ap aprann moun respekte talan? S on bagay ki vizib men entouchab, enkonparab a lafimen. Lè m te fèk tande l k ap rap, m te jis panse l pa imen. S on poto mitan, on konbatan e s on gran vizyonè. Pou l mennen rap la lwen, l te konvèti tèt li an misyonè. L ka malere nan pòch, lirikalman li s on gran milyonè. E si w ouvè tèt li nan plas sèvo l, w ap pran gran diksyonè. L vin an granmoun, fè l sote l plase l, pa janm pwouve l enkapab. Lè w ap goute l, ou p ap bouke, yo ka tou twouve w ensasyab. Li te ka pi lwen, men domaj li non gen egri. Tèlman l ekri byen, menm pi gwo ekriven an rele l byen ekri. Lòt MC yo pa fè wotè l, e pou mwen li s on vrè modèl. E pa nenpòt machin lirik non, bon kiyès ki fè motè li? Pa nan komokyèl epi l pa bay PIC. Ou ka panse w fò, men domaj ou p ap janm ka pi fò ke PIC. MC an bay randman, alò pa regrèt ba li grad. Yeah. E se kout plim li k pral fè w regrèt kounya si w vle ba l barikad. Ha! 2, 5, 7. Ann ban akapela kounya, mwen ka tande paw la vrèman. Mesye, mesye, oh, mesye, mesye, mesye. Mesye, mezanmi. E rap kreyòl k ap fèt. An nou, ban kounya, ban m akapela. An akapela. Gen bèl zòtèy pa anyen menm si n pa respekte talon. Jiskilè Ayiti ap aprann moun respekte talan? S on bagay ki vizib men k entouchab, enkonparab a lafimen. Lè m te fèk tande l k ap rap, m te jis panse l pa imen. S on poto mitan, on konbatan e s on gran vizyonè. Pou l mennen rap la lwen k te konvèti tèt li an misyonè. L ka malere nan pòch, lirikalman li s on gran milyonè. E si w ouvè tèt li nan plas sèvo l, w ap on gran diksyonè. L vin an granmoun frèd sote l klase l pa t janm pwouve l enkapab. Lè w ap goute l ou p ap bouke, yo ka tou twouve w ensasyab. Li te ka pi lwen men domaj li non gen megri. Tèlman l ekri byen menm pi gwo ekriven an rele l byen ekri. Lòt MC yo pa fè otè l e pou mwen li s on vrè modèl. E pa nenpòt machin lirik non bon kiyès ki fè motè l li pa nan komokyèl epi l pa bay PIC ou ka panse w fò men domaj ou p ap janm ka pi fò ke PIC. Bon bagay, bon, bon bagay. Bon bagay men, e lè misye post, lè misye post e video sa men kòman w santi w menm? Oh sa te vrèman fè m plezi, sa te vrèman fè m plezi. Anpi misye te kòmante l tou, misye te voye yon voice bay yon zanmi m ki te voye l ba li, m te pataje l ansanm a tout kontak mwen, tout moun yo te. Voice misye a? Yeah. Ban m tande voice la monchè. Non, detanzantan m ap update WhatsApp mwen, m ap bay. Ou pa ka tire l bay, bay, voye tire mete yon kote monchè. Gade, misye te fè yon ti videyo, site non m ladan l. Bagay sa, M sere jis sou laptop mwen byen lwen pou m montre pitit mwen sa PIC te di de mwen. Bon, sa misye te di w menm, sa misye te di? Misye te di konsa.